Pa gen manti nan sa, Bitcoin ap fè ravaj sou mache ekonomik mondyal la. Si nou fè nouvèl, n ap remake ke yo pale de pli zan pli de Bitcoin. Men gen anpil nan nou se tande n ap tande, gade n ap gade, Ayisyen m yo nou pa ka kanpe ap gade, fò nou sezi opòtinite a. Byenveni sou ayiticoin.net. Menm jan Bitcoin kreye milyonè an Azi, an Ewòp e an Amerik, Ayiticoin pral kreye nouvo milyonè ayisyen. Si ou poko vizite ayiticoin.net, w ap pèdi anpil opòtinite. Ou poko pran desizyon w pou w pwofite de tout opòtinite ekonomik ke Ayiticoin ka mennen nan vi w? Enben chita, tande, m pral ba w tout detay. Rezon nimewo 1 se ke tou kòm Bitcoin, Ayiticoin se on monè dechanj du futur. Si gen on leson pou nou kenbe de sistèm bankè lan kote goud lan ap monte desann vizavi dola ameriken an, epi ke li koute Ayisyen pi chè pase nenpòt moun nan Karayib pou voye lajan an Ayiti, se ke sistèm sa li gen anpil defo. De pli zan pli, Ayisyen ap chèche nouvèl altènativ paske nou pa kapab ankò. Enben se sa menm ke Ayiticoin ap mennen ban nou. Tande byen sa m ap di nou la a. Kriptomonè a se yon sistèm bankè ki desantralize. Se pa Ayiticoin ki mennen l, Ayiticoin se yon lòt vèsyon de sa ki egziste deja a nivo entènasyonal. Menm jan Bitcoin gentan ap fè l nan tout peyi atravè lemond, Ayiticoin retire ni gouvèneman, ni bank santral nan tranzaksyon lajan ant Ayisyen, ke se Ayiti w ye ou nan diyaspora. Bon, sa k pi bèl lan se ke menm bank ann Almay reyalize sa. Mezanmi, just tande sa Deutsche Bank ki ann Almay te deklare sou Bitcoin. Yo pibliye yon rapò ki fè pwojeksyon sou 2030 ke tout moun se avèk kriptomonè ke nou pwal sèvi. Menm ke miltibilyonè avèk un B silvouplè, Jack Dorsey, fondatè de Twitter, misye fè yon envestisman de 50 milyon dola pou l achte Bitcoin paske li prevwa ke Bitcoin pwal yonn nan kriptomonè ki pwal sèvi dechanj entènasyonal. Elon Musk, on lòt bilyonè, deklare ke kriptomonè se on fason ki bokou pi efikas pou fè tranzaksyon ke on bout papye. Rezon nimewo 2 pou envesti sou Ayiticoin se ke menm Bank Santral Chinwaz lan estime ke kriptomonè a se yon envansyon ki 10 fwa pli enpòtant ke envansyon entènèt la. Rezon nimewo 3, wi, ou gen dwa voye lajan avèk Ayiticoin, resevwa lajan avèk Ayiticoin, sove lajan w avèk Ayiticoin, men gen anpil opòtinite antanke envestisman avèk Ayiticoin. An nou pran Bitcoin pa egzanp. Si w te pran 100 dola il y a 10 ans pou w te achte Bitcoin a 3 santim lè l te fenk sòti, enben jodi a nan bank ou, ou t ap genyen 64 milyon de dola. Rezon nimewo 4, se ke li pi bon pou ekonomize lajan w an kripto ke an dola. Ann pran 100 dola pa egzanp ke ou sere anba kabann ou. Epi nan 10 an ou sòti 100 dola pou al achte avè l. Enben ou pral wè w ap achte mwens bagay avèk 100 dola sa paske enflasyon an pral monte, sa vle di ke valè dola a pral desann. E menm si ou t ap di, bon, m pral pran 100 dola m ap mete l labank pito, enben to denterè ke bank la ap ba w ki ant 0 e 0.1%, bon, li pa ka menm fè on diferans sou valè 100 dola paske enflasyon ap pi wo ke enterè y ap ba w sou 100 dola w la. Mezanmi, m pa voye wòch sou gouvèneman ayisyen an ni sou bank santral ayisyen an. Oke, paske se tout gouvèneman avèk bank santral atravè lemonn ki fè eksprè pou yo desann valè dola yo, goud yo, yen yo, pesos yo, euro a, yo tout se menm bagay lan yo fè pou yo desann valè lajan ke nou menm nou posede. Bon, yo fè l pi rèd lè gon yon kriz ekonomik mondyal. Bon, nan maladi k sot pase la a, e pa de lajan yo pa enprime. Bon, ofèt, 22 pousan de tout dola k ap sikile Ozetazini jodi a la a, yo enprime an 2020, lè gouvèneman an ansanm avèk Bank Santral lan yo deside pou yo enjekte 2 trilyon de dola nan ekonomi an pou l pa ekwoule. Lè y ap enprime lajan konsa pou yo ka voye stimulus check ban nou, tout moun kontan, men nou pa reyalize ke kantite lajan sa ki an sikilasyon, li ogmante, men pwodui ki sur le marché pou nou achte a, li ret menm jan. So, sa l vin fè, li vin fè ke valè lajan an vin desann paske gen plis, epi valè pwodui a li vin monte paske li ret menm kantite a. Men sa yo rele enflasyon an. Paske gouvèneman an e bank santral lan pa ka pwodui lò menm jan yo ka pwodui lajan, moun ki gen anpil lajan an, yo pwoteje richès yo nan achte lò. Ebyen se nan menm lojik sa ke yo achte bitcoin tou. Paske bitcoin nan gouvèneman an e bank santral lan yo pa ka kreye l tou. Ap gen 21 milyon de bitcoin k ap egziste epi that's it. Otreman di, bitcoin nan kenbe valè l epi li pwoteje moun rich lan de enflasyon an. Senkyèm rezon pou w envesti nan Ayiticoin se ke li fasil. Ayiticoin pi fasil pou w fè envestisman ladan l ke nenpòt ki lòt envestisman konvansyonèl. Premyèman, se paske li gen anpil likidite. Sa vle di ke ou ka achte l e revann li trè rapidman. Dezyèmman, ou pa bezwen gen anpil lajan pou w ka envesti ladan l. Kontrèman a stock market, ou ka kòmanse avèk on santèn de dola sèlman. Puiske nou konprann ke 200 dola denvestisman pou sosyete ayisyèn nan li kanmenm on sòm konsiderab, nou vin kreye on kou de baz ki non sèlman ban nou kripto monè an Ayiticoin, n ap egalman resevwa Bitcoin an kripto monè e n ap menm resevwa lò an kripto monè. E an retou, n ap osi genyen on kou ki ban nou tout prensip de baz pou nou konprann kijan ke nou ka benefisye de lòt opòtinite fè plis lajan nan Bitcoin e Ayiticoin e lòt coin ki egziste deja yo. Pou nou ka benefisye de kou sa, ale sou classe.ayiticoin.net. Sizyèm rezon pou envesti nan Ayiticoin se ke ni gouvèneman, ni bank santral ka jwe avèk valè lajan w ankò. Lè w voye Ayiticoin an bay fanmiy ou ann Ayiti, se on rezo dòdinatè atravè entènèt lan ki konfime valè lajan ki gen sou telefòn ou ki pou voye l sou telefòn fanmiy ou ann Ayiti. Avantaj lan se ke ou gon kontwol non sèlman sou kantite lajan w ap voye a, men sou lè w ap voye lajan an epi sou kou w ap peye pou transfè lan fèt. Kote w kanpe pou transfere Ayiticoin an, moun nan ap jwenn li a lenteryè de 5 a 15 minit san yonn nan nou pa bezwen deplase al kenn kote. 7 jou sur 7, 24 è sur 24. Rezon nimewo 7 pou envesti nan Ayiticoin se sekirite. Pyès moun pa bezwen deplase pou al chèche lajan nan biwo transfè la. E pyès moun pa bezwen konnen konbyen Ayiticoin ke w resevwa sou telefòn ou. Rezon nimewo 8 pou w envesti nan Ayiti Coin se ke Ayiti Coin pa fè okenn pwofi nan kou transfè lajan ann Ayiti. Selon yon rapò de Bank Mondyal nan, se dyaspora ayisyèn nan ki peye pi chè ke tout lòt dyaspora pou yo voye lajan bay fanmi yo nan Lekarayib. Se sa k fè ke se Ayisyen ki gen plis avantaj pou yo itilize Ayiti Coin pou yo transfere lajan bay fanmi yo Ayiti. Nevyèm rezon pou w envesti sou Ayiti Coin se ke Ayiti Coin la pou l rete. Menm jan ke Facebook, Google, Twitter bati sou entènèt, Ayiti Coin li bati sou blockchain. Dizyèm rezon pou w envesti sou Ayiti Coin se ke gen anpil pwofi nan kriptomonè. Mwen mansyone nou deja ke Bitcoin te kòmanse a 3 santim e kounya ou bezwen 19 000 dola pou achte yon grenn Bitcoin. Men Bitcoin pa pou kont li. Gen anpil pwofi nan kriptomonè. Pa egzanp, ou gen Ethereum ki te an debi dane 2020, li te vo 156 dola. Kounya pou w achte yon Ethereum, ou bezwen 600 dola. Answit, ou gen XRP ki yon lòt kriptomonè, an debi dane li te a 21 santim. Kounya pou w achte yonn, ou bezwen 50 santim. Donk, Ayiti Coin fè pati de yon fanmi de kriptomonè ki gen anpil pèfòmans nan retou sou envestisman nou. Onzyèm rezon pou w ta envesti nan Ayiti Coin se ke gouvèneman an non sèlman li pa ka kontwole l, men li pa ka enfliyanse pri ou valè Ayiti Coin an, paske se mache a ki deside ki valè Ayiti Coin ap genyen. Plis ke gen moun ki vle achte l pou yo itilize l, plis ke valè lan ogmante l. So, depi se yon moun ou achte Ayiti Coin w an avans, ou pozisyone w pou pwofite de lòt moun k ap jwenn itilite Ayiti Coin an nan le futur. Donk nou ka di premye arive, premye sèvi, an benefis. Douzyèm rezon pou Ayisyen ta envesti nan Ayiti Coin menm jan Ameriken, Chinwa, Ewopeyen envesti nan Bitcoin, se ke ou gen grann konpayi entènasyonal tèlke Microsoft, AT&T, McDonald, Kentucky Fried Chicken e Subway ki resevwa Bitcoin de konsomatè yo. Ebyen se menm jan rèv nou se ke Ayiti Coin ede pwodiksyon nasyonal lan nan achte pwodui nan men peyizan yo, nan men biznis ayisyen pou bouste ekonomi an, pou ke Ayiti ka emèje ekonomikman gras a tranzaksyon ki fèt avèk Ayiti Coin, menm jan ke Bitcoin tranjize atravè lemond. So Ayisyen m yo lage nan kòmantè lan kilès nan 12 rezon ki ta plis konvenk ou pou w envesti nan Ayiti Coin. Si nou twouve enfòmasyon sa enteresan, pi bon fason pou nou remèsye m se pou nou pataje videyo sa sou gwoup nan Facebook, voye l bay moun sou WhatsApp epi lage l sou Instagram tou. Se te Kaptenn Ayiti, vizite ayiticoin.net.